Bonswa, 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 pèp ayisyen m yo, kòman nou ye? Mezanmi, sa se pwodiktè paw la. Jodi a la, m vin fè yon ti pale ansanm avè nou. Se yon fason m vin envite w abòne chanèl la. Avan menm ou kòmanse gade pwojè sa, abòne chanèl la. W ap peze ti ekriti wouj la ki make subscribe oubyen s'abonner, epi gon ti klòch ke l pral ba ou, w ap peze ti klòch la, konsa w ap fè pati fan chanèl la. E kèlkeswa pwojè nou lage, w ap gen chans pou jwenn pwojè an. Mezanmi, m kwè nan nou, se avèk nou menm pou m rive kote m bezwen rive a. San nou menm, m p ap ka rive la vrèman. Mezanmi, ede m travay, ban m fòs avèk kouraj, e ban m ankourajman. Pa neglije fè sa, m kwè nan nou. Pa bliye abòne chanèl la e pataje pwojè yo. Mèsi anpil, m kwè nan nou. Enjoy. Viv ak Sincère, un feuilleton de Alexandre Prenelus. Pito m rele Cliff wi, paske m bezwen misye an ijans la avè l. Alo Cliff. Ah patnè pa m wi men ou genlè fache avè m toujou baz. Ah monchè, bon e patnè pa m wi men, okontrè m byen bezwen w la. M chita sou plas la la, donk si ou te ka rive jwenn mwen, li t ap fè m byen menn. Yeah, m bezwen w baz, m gon bagay pou m pale avè w menn. Nou pa ka fache monchè. E patnè pa m wi menn, m ap tann ou. Oh. Ah monchè, sa w gen la? Sa k regle menm? Ki mirak ou rele m la? Poukò men ou pa t konn salye m konsa kounya? Sa k regle, sa k regle, sa k regle monchè? Yon lòt, piga yon lòt istwa ou rele m la non menn. Ou pa wè m t ap regle papa. Eben, se pa zanmi m ou ye Cliff? Sa bon menn. Vin chita menn, nou gen pawòl pou n pale. Ki bagay nou gen? Ah, se pa zanmi m ou ye. Ou di m chita? Se pa zanmi m ou ye. Ok, ok. Ale non papa. Cliff, ou konnen patnè pa m ou ye menn. Non monchè, sa k te pase lòt jou a monchè? Tande, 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 tande. Yo, ou wè sa m pral di w la la a? W ap tou aprann de li tou. Ou wè pou afè kòb ou t ap di si m pa t pran, si m pa t sesi, si m pa t sela, ou te menm fache ansanm avè m nan? 100 dola ou pa t pran an. Egzat. M jwenn yon bous ankò. Ou jwenn yon bous? Wi, m jwenn yon bous menn. Non monchè, kote w soti a, ou pa soti pou granmesi, sa n fè? Kisa fè? Ou konnen. Ou pa pran l ankò? Sa pou m te fè l, Cliff? Non, epi. Ou sanble frè Jovenel. Ban m di w yon bagay. Ou konnen menm bous sa m pa pran baz. Se menm bous sa si tout fwa pou m te pran. Ki pral voye w nan paradi? Tande koze. Sa kite paradi dèyè monchè. Byen ke lajan pa ka achte paradi, men gen anpil kote Ayisyen ta renmen ale. Ou fè m ap swe menn. Bous ou di m nan, sa vle di e pa 100 dola ankò non. Bous la li menm gen plis ke 100. Bous, on bous m jwenn ki plen kòb anndan l menn. Bon m gen lenpresyon fòk bous la te gen nenpòt 5000 dola ameriken. Shit! Ou konnen lè m pote l bay patwon an. Apre sa patwon an rele m, li mete m chita. Anvan patwon an fè m konnen, menm 100 dola m te jwenn nan, se sètòp li t ap sètòp mwen, se li ki te voye l atè a pandan m t ap klin. Sa w di m la? Pou si m te pran l, li t ap tou revoke m nan travay la. M te santi sa wi. Lè m fin ale a, m santi sa, m di bòs la e nou de a k ap viv nan kay la. Kòman w fè l la pèdi? Wi, kontinye baz. Wi, kounye a lè m vin jwenn bous la ankò, m pran bous la, m pote ba li. Kounye a la. Ou pa di zanmi w nan ki te ba w konsèy la tou, li pa menm jan, m t ap fè menm bagay la tou? Sa w gen la ak li? E mwen k ap pale kounye a, ou pa ka apeche w pase m. W ap swe. Se pou swe menm. Se mwen menm, bòs la kenbe m wi papa. Se pou swe, tande. Kounye a menn, epi bòs la mete m chita, li pale ansanm avè m. Li fè m konprann ni 100 dola, ni bous la, sè ke. Ou di m sa deja wi. Egzat. Sè ke se sètòp li t ap sètòp mwen. E jounen jodi an la, depi sou 100 dola bòs la te voye atè a, li wè m pa t pran l, li te gentan kominike avè madanm li. Ou te di madanm ni lòt bò. Egzat monchè, madanm li Ozetazini. Kounye a li kominike avèk madanm li, epi, e, donk, li te gentan sètòp mwen, li wè m pa t pran kòb la. La s on fyète pou li, pou l rele madanm nan, pou l di madanm nan sa. Madanm nan menm, ki vin kòmsi gen yon ta de konfyans lakay mwen. Wi, ou konprann sa m vle di w? Moun lòt bò renmen moun konfyans. Enben, egzat monchè. Kounye a ou konnen la menm, yo gen yon pitit k ap gradye, etan Ozetazini. Patwon ap kite w nan kay la. Nou pral fè lòbèy. Patwon ap kite m nan kay. Patwon an mande si m te vin isit ansanm avèk paspò. Anvan m di l wi. Epi li mande m paspò a pou l al ranpli fòmilè pou mwen. Sa w di m la? Kisa li genyen pou mwen kòm pwojè aprè tout tès li fin fè? Donk, patwon an di l ap vwayaje ansanm avè m, li pral Ozetazini ansanm avè m. Sa w di m la? Yo, Cliff. Madanm pral Miami Ozetazini avèk patwon an. Bagay la sa fèm. Avèk patwon an, nou gen pou n antre USA. Mezanmi! Donk nou pral byen pase baz. Se sa k fè w wè nan vi a, li pa lòt se viv dans la sincérité. Monchè, pa manti vre non mesye. Wè Toutou t ap di m. Nou t anba pyebwa ansanm. Cliff, Toutou t ap di m konsa pou m te pran kòb la. Ou wè, si m te pran l, ou wè sa m ta pral pèdi. Lè m fin ale a papa, m di m mal fè. M di, m santi yon tès, pase ou konnen m konn gad bagay sa yo nan fim, voye lajan atè. Lè m retounen, m wè w gentan ale. Kounye a m di, wo, m di si m rele w ou ka pa pran apèl la pase m te fè yon gwo kòlè sou ou. Men nan lavi sa vre mesye, fò viv ak senserite vre wi. Gade nou menm ki ta anba ti pyebwa, n ap chache travay, men kounye a e nou de a ki t ap pati wi. E kounye a la e ou menm, kounye a kisa l ye? Travay lè w te rate a e li tout pwoblèm nan. E jiskaprezan. Men kounye a la ou pral moute avyon, ou pral Ozetazini. Baz. Mezanmi! Bon ou deja gen nan san. Bon, m te santi sa, m resant avyon paske e look tout la sent jounen. Patwon an k ap voye m di sa e konsa baz. Zanmi! Miye! Miye, wi patwon. Vin non. Vini monchè. Monchè, ou se yon nèg ki chanse anpil. Kouman sa patwon? E tout bagay pozitif. Tout bagay konfime demen si Dye ve a 8 è tapan nap gen vòl. Oh! Patwon! Egzakteman. Pou Ozetazini an? Jan w tande a. Mèsi Bondye. Gade e jan n ye a la, fò n ta leve depi a 6 è. Si nap gen vòl a 8 è. Wè jan m di w la? Depi a 6 è tapan nap leve. Monchè. Patwon, mèsi anpil wi. Se sa. Se rezilta sa. Nan lavi, viv ak sans. Paske e tout sa w ap fè, fè l avèk pwòp ou menm. Pa fè anyen kòm anbisyon pou fòse rive nan lavi a. Egzat. Ou konprann? Sa w fè, se li w wè. Ah bon. Ou fè byen, se byen w rekòlte. Monchè, demen si Dye vle, tapan 8 è, nou gen vòl depi 6 è n ap deplase. Ebyen ok patwon. Sètadi ke depi kounye a fè malèt ou, tout bagay. Ebyen dakò, mèsi anpil. Ale, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Yes. Mèt kite sa nan men w? Ou mèt kite yo nan men m. Ebyen dakò. Ok, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil patwon. Ok, mwen m chita la m ap fè yon apèl menm. Ok. Alo Baby Kòman w ye? Mwen anfòm wi baby, mwen anfòm, mwen anfòm. Kisa? W ap vin demen si Dye vle? Ah cheri, tout yè mwen pale ansanm avè w pa di m sa? Hey. Ah, w ap vin avèk mesye k ap travay avè w la? Ok, jan w pale de li an vrèman m ap byen kontan rekonèt ke. Ah wi cheri. Ah wi, m ap byen kontan rekonèt li. Enben cheri, m p ap rete pale twòp non baby. M prale cheri. Ou konnen ke travay m sot travay. M sou plas m chita la. M fatige anvan m antre m pran chita la. Kounya cheri ou konnen w ap vin demen si Dye vle, m pral prepare pou ou tande cheri. Dakò cheri. Ok. Cheri m ap antre demen si Dye vle kèt. M ale m al prepare cheri. Kèt m kontan.